De ce fait, lè moun nan pran desizyon pou l ret isit, m kontan anpil, m kontan 3 fwa. Lè moun nan pran desizyon pou l retounen Ayiti tou, m aksepte. Alò m tolere l. E pa dakò m dakò non, men m tolere l. Sa k fè m tolere l, se pa rapò avèk mizè moun nan ap pase a, se li konn ki mizè l ap pase isit Chili. Dezyèmman, sa k fè se pa yon sèl pousan m aksepte l, se paske Ayiti, mwen menm mwen isit, mwen m bezwen Ayiti bon pou m retounen, m poko janm tande yon nouvèl ke l bon e m poko tande ki jou l ap bon an non plis. Kèt! Pa gen avyon gratis mesye. Banm rele yon nèg la mesye. Tenten mesye gen avyon gratis epi m pa janm konn sa menn. Eeeee banm rele patnèm nan. M rele misye m wè. Yo freo sa kap fèt sa kap fèt sa Hein sak gen la menm sa kap fèt la Oh apa gen avyon gratis menn ou pa janm dim sa menn Oh ah monchè prezidan isi an bay avyon gratis la pou moun yo tounen nan peyi yo monchè Ah monchè m ka di w sa m gen nenpòt 5 ans isit la monchè map tou pran woulib wi mwen map tou lage wi m pa konn anyen paske m Jean Yves Info fèk ap pale Wi Jean Yves Info menn ki bay enfòmasyon an menn ou konn ap bezwen an Non bagay serye bagay serye bagay serye misye pa bay move enfòmasyon bon enfòmasyon misye bay gen avyon gratis patnè menn map tou lage menn ou konprann sa m vle di w la Dja m pral met rad sou mwen la menn m al enskri tande papa Ya. Lage papa. Hola, ¿cómo está? Bien. ¿Qué quiere hacer? Inscribir. ¿Algún documento? Sí. A ver. Ya, ok. ¿Quiere salir del país? Sí, sí. ¿Quiere volverse a Haití? Sí. ¿Quiere pasar 9 años allá? Sí. ¿Quiere salir deportado? Sí. Ok. Ya. Firma acá. Su firma. Ya. Y su huella. Al lado. Ok. Listo. ¿Está listo? La próxima semana estará listo. ¿Ya? Ya. Listo. Muchas gracias. Muchas gracias, que esté muy bien. Cuídate. Sa k gen, sa k Sa k genyen? Konsa, piti? Yo, sa k genyen? Ayiti l ye, piti. Ayiti l ye, patnè. Ayiti, Ayiti l ye. Oh, ah, monchè, bon peyi m, monchè. Gen 5 an depi m kite peyi m, monchè. Fò m ale, men. Bon, ap la, ah. Travay sa, men. Ah, monchè, men, yo, men. Bon, aktyèlman, m ka di w sa, m nan vakans, patnè. Fò m al Ayiti, m gen 5 an, patnè, men, depi m pa wè manman m, m pa wè fanmi m, patnè, men. Yo, ou pa tande, ey, gen lè ou pa pran nouvèl, ou pa fè nouvèl, men. Avyon gratis, patnè, men. Avyon gratis. Avyon gratis, patnè, men. Ou konn sa m vle di w la, m pa nan peyi, avyon gratis, patnè, men. Ou konn sa m vle di w la? Wi, depi avanyè la, patnè, m fè tout bagay mwen la, patnè. Ou konn sa m vle di w la? Tout bagay mwen fèt. Ou konn sa m vle di w la? Ayiti l ye, patnè, men. Ou konn sa m vle di w la? M pale avè w, men, m pale avè w, m di w e pa ale w prale. E pa ale w prale baz pou tounen ankò, men. W ap fè 9 an ou ka tounen, men aprè 9 an w ap ka tounen isi a, men. Imajine w Ayiti, e pa dous e dous konsa, baz, m pale avè w. Ban m di w bagay. Ou konprann? Ou wè, nèg ki fè papye sa mwen an, m gentan pale avèk misye. Ou konn sa m vle di w la? Se 200 mil goud m bay misye anba wi, ou konn sa m vle di w la, ki fè m ap vwayaje nan vòl sa la. Ou konn sa m vle di w la? Vòl sa ale m ale patnè. Papye yo te ba w la, ou pa t li l kòmsi pou wè sa k ladan l, ou pa t li papye a menm pou wè sa k ladan l menm? Non monchè, bon, tout sa nèg la, tout kesyon nèg la poze m di si menn. Ou konprann sa m vle di w la? 9 an w al fè Ayiti papa. Kòman 9 an monchè? M gen, oh, ah ou fou menn, 9 an menn. Kòman m pral fè, non, ban m di w bagay, kòman m pral fè 9 an Ayiti an menn? Tande, tande frè m. Ou wè bagay sa? Pa fè sa monchè. Tande, tande byen. M ap fè, m ap, demen, e, m ap fè yon semèn Ayiti, m tounen patnè. Ayiti ou kwè m pral fè 9 an? Aprè 9 an, aprè 9 an w pral Ayiti frè, w ap fè 9 an Ayiti. Kòman 9 an? Ou p ap ka tounen demen sèlman ankò non frè, ou p ap ka di w ap chwazi vin la ankò non. Kòman m p ap ka tounen? Aprè 9 an w ap tounen la wi frè. Non monchè, oh, m ap tounen monchè, kòman m ap tounen aprè 9 an? Sa k di sa? Ban m di w frè, tande byen, tande byen. Hein? Se yon pwogram ki la, tande, se yon pwogram yo mete pou Ayisyen, tande byen wi, Ayisyen ki bezwen al Ayiti. E pa wè w pral wè moun Ayiti lè fini pou tounen. Sa m di w la, ou pral Ayiti, aprè 9 an w p ka tounen la ankò. Sa vle di w p ap ka ale jodi a la pou di aprè w pral fè m pou tounen la ankò. L p ap konsa, l p ap konsa. Yo, man, si w pa vle gate zanmi an, pa di m bagay konsa. Ou konn sa m vle di w la, gade, kote w jwenn sa ekri, menn? Pa fè sa, pa fè sa monchè, 9 an, menn. M ap fè yon semèn Ayiti pou m tounen, patnè. Ou konn sa m vle di w la? Yo, menn, yo, m pa rete, patnè, avyon gratis li ye, avyon gratis, m pa ka rete non, patnè, menn. Ale m ale, patnè. Yo, a monchè. M pale avè w deja. Se fou li menm, m pral fè yon semèn Ayiti pou m tounen patnè. Avyon gratis, m nan gen 9 an menn, sa m pral, yo fou menn. Avyon gratis, avyon gratis, avyon gratis. Avyon gratis menn. Lontan m pa, gade yon vi mesye. Avyon gratis tout kote nan Chili patnè. Gaz, gaz monchè. Se depi ase tande bagay gratis fò l pwofite menn. Nan tande gade yo konn kisa li fòl pwofite menn shit menn. Yo kèm fèm mal pou ayisyen an kèm fèm mal pou ayisyen an. Nan tande Gracia di lap pran avyon li pral wè fanmil ayiti li kwè lap tounen 2009 ankò. Li pa konn se 9 an li pral fè. Ou konnen se nèg sa yo si yo konnen si yo konn ekri menn. Mesye, bon m rive nan ajans lan, tout kesyon nèg la poze m di si, ou konn sa m vle di w la, m di si, tout kesyon nèg la poze m di si, epi nèg la di m konsa bagay 9 an menn, hein, kèt, m pa konn espanyòl piga, piga sa misye di a e vre non. Zafè m ale non. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Anfòm. E ou gen vwayaj jodi an? Wi, m gen vwayaj jodi an wi. Vwala. Vwala. E ok. Kòman ou rele? Kòmandan. Ou gen paspò ou? Wi, paspò m la. Vwala. Ok. Konbyen jou ou genyen depi w enskri? M gen yon semèn, yon semèn depi m enskri. Yon semèn depi w enskri. Wi. Ok. Donk, se, ou konnen byen, se volonte w enskri, yo poze w tout kesyon, ou reponn tout kesyon. Wi, yo poze m tout kesyon, yo poze m tout kesyon. Ou konn sa m di yo si, m di yo si. M di yo si. E èske e volontè w pou ale? Paske lè w al Ayiti, èske w konn konbyen tan w ka al fè Ayiti? Yo poze w tout kesyon yo. On semèn m ap fè Ayiti m tounen. Non zanmi m. E sa k fè m mande w si yo esplike w li byen. Avèk papye sa a, vwayaj sa w pral fè a zanmi m, dayè yo gentan mete m la a, fòk ou rantre kanmenm. E ou deja vini fò w rantre. paske n ap tann moun yo. Paske gen anpil moun ki enskri, yo pa vle ale vre. E sou fake yo ye, sou may yo ye. Se sa k fè mwen menm yo mete pou m resevwa yo, pou m ka pale avèk yo. Ou konprann, pou m ka pale avèk moun yo. Etan done ke ou gentan vini, ou te enskri. M ap fè Ayiti epi m tounen. Se pou 9 an. Aprè 9 an w ap ka tounen isit ankò. Etan done, wi, se konsa l ye. Se konsa l ye e ke depi ou gentan vini, se aprè 9 an w ap ka, w ap kapab ale. W ap ka tounen isit ankò. E sa papye a di? Wi, se sa l ye, se sa l ye. Non, sa vle di m pral Ayiti, m ap fè yon semèn. Yon semèn m ap fè Ayiti. Non, se pou 9 an. Aprè 9 an, w ap ka tounen isit. Jou sa, se pou yon semèn, se pou yon semèn m te, m te, m enskri wi. Kite m di w, gen anpil Ayisyen ki tande vwayaj. Yo vle vwayaje, yo bezwen bagay gratis. Men sepandan, la a, se otodepòtasyon l ye, ale w ale, se aprè 9 an w ap kapab tounen. Sa vle di m te siyen, m pa ka, m pa ka. E konsa l ye, sa vle di kòm ou gentan vin la a, m ap, m ap antre w paske ou pa ka tounen ankò, men de tout fason se aprè 9 an w ap ka tounen isi. Monchè m pa pral ankò, m pa pral ankò. Non, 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 fò w ale, fò w ale, tanpri, fò w ale.